Mesdames et messieurs, bonsoir et bonjour, depandaman de lè w ap gade videyo sa. Nou tounen lakay ou yon lòt fwa ankò pou nou kapab pote yon lòt videyo pou ou ki pi enteresan ke sa n te prezante deja yo. Jodi a, nou vin pale ankò de TPS, dosye TPS, e ki kòman pwosesis la ye apre ke ou fin depoze dosye w. Ok, jodi a, n ap pral pale w de sa, de tout pakou, de tout sa w ap resevwa de 1 jiskaske ou jwenn approval ou pou TPS la. Apre ke w fin depoze tout dokiman w yo, asavwa prèv ke w te isit nan dat ke yo te bay yo, ki se 29 jiyè pou dènye dat la, jiyè 2021 an, e ou fin bay prèv ke w te nan dat sa a isi a, ou bay kòb la ki se 545 dola US, ou fin bay prèv ke w se yon Ayisyen e ke ou pa yon lòt nasyonalite, ou pa gen lòt nasyonalite, e ou peye kòb la, ou voye yon money order ale, donk sa se moun k ap fè l pou ou a k ap gen pou l fè sa. Yo gen pou yo, nan espas de 30 jou, yo gen pou yo voye yon papye, yon resi ki vle di ke yo resevwa kòb la, 545 dola yo resevwa l, e ke y a pral kontinye travay sou dosye w la pou ou. Yo gen dosye w la kounye a, yo pral travay pou ou. Yo kap voye yon papye pou ou, yon papye nan stil sa, yon papye konsa, y ap voye pou ou. Ok. Ladan l ou genyen, y a pral mete ke montan kòb la yo resevwa pou ou a. E ke gen moun yo ka voye 2 papye konsa, sa depan de jan yo te fè transfè kòb la, si moun nan te fè 2 money order e pou l te voye 545 dola, w ap wè yo detaye l pou li, piske 545 dola nan videyo m te fè avan yo, e m espere nou te gade, nan videyo m te fè avan, m te eksplike kòman 545 dola sa kòman yo pral pataje l, paske se 50 dola ki pou aplikasyon TPS la, e 80 dola, 85 dola pou bawometrik. Bawometrik la se sa nou rele, e sa nou pral fè fingerprint ladan l lan. E apre sa ou gen 410 dola ki pou papye travay la, kat travay la. Donk gen moun ki kapab jwenn 2 papye, w ap jwenn youn pou 50 dola avèk 85 dola, epi yon lòt papye pou 410 dola ki pou kat travay la. E lan papye yo vin voye pou ou, yo voye pou ou pou yo di ou ke yo resevwa dokiman w lan, li genyen etap ke w ap gen pou fè apre sa, apre w fin resevwa l la, y ap eksplike w men ki etap w ap gen pou fè. Y ap di w ke efektivman, y ap mande w pou verifye enfòmasyon ke ou te mete yo, y ap pase yo pral repete yo lan sa, w ap gen yon nimewo tou yo mete anlè a, ki se yon nimewo ki kòmanse pa IOE avèk 9 chif dèyè l, donk li pwobab pou se nimewo sa ki vin nimewo sosyal ou. Se sa k fè toujou kenbe nimewo sosyal ou an sekrè pou moun pa jwenn li, pou yon seri de bagay yo pa ka fè. E apre w ap genyen yon ti enfòmasyon ke y ap ba ou sou fòm I-821 an, ki se fòm pou TPS la, ke w peye 50 dola. Epi yo y ap ekri non pou ou, verifye ke non ekri byen, avèk yo pa fè erè ladan l. Donk, epi kòb, montan kòb la avèk adrès ou nòmalman. Ok, e sa, e ki etap ki gen apre sa? Etap ki gen apre sa, y ap di w li nan fòm, nan papye sa, lèt sa yo voye pou ou a. Y ap di w ke y ap pral voye yon lòt notis pou ou ankò, yon lòt lèt. Se sa k fè fòk nou toujou verifye bwat mèl nou. Y ap voye yon lòt lèt pou nou nan kèlke semèn apre 30 jou a. Sa vle di gen moun ki ka resevwa l avan 30 jou a, men gen moun ki resevwa li apre 30 jou a. Ok, kounye a la y ap voye yon lòt lèt pou ou ki di ke ou genyen yon randevou pou al fè yon fingerprint. Pou al fè fingerprint, kibò pou al fè fingerprint sa, pou al fè l nan, ou gen randevou avèk USCIS ki pral voye w lan yon kote ki rele Application Support Center, ki se ASC. Se la ke ou pral fè fingerprint nan. Lè ou rive ou ka fè fingerprint, sorry. W ap fè, y ap fè foto w tou, epi w ap siyen. Otomatikman ou fin fè sa, Men, gen yon lòt bagay pou m di, lè yo voye premye lèt, dezyèm lèt la pou ou a, sa pa vle di ou pral nan ASC a touswit. Yo pral voye yon lòt notifikasyon ba ou ankò ki pral di w men ki kote, kòmsi adrès kote ou prale a, ki lè ou prale, e avèk ki dat pou w ale pou yo resevwa w la, pou w al fè fingerprint lan. Konnen akoz kowona yo pa ka plede resevwa moun pil sou pil kounya. Ok, yo oblije ba w yon apwentman pou yo lè w rive pou w pa nan pran tan pou w vini w fè afè w an apre w fini. Apre sa, ou pral, ou mèt ret al dòmi lakay ou epi pou ret tann sa y ap ba ou a. Byen senp. Epi apre, depi yo voye w pou kounya ou pral fè sosyal ou, ou pral gen kat travay ou, ou pral fè tout bagay sa yo, apre sa ou ka al fè lisans. Epi ou gaye dan la nati. Ou konprann? Epi pou al travay, degaje w travay, ede fanmi w, eksetera. Donk nou mande pou tout moun yo, e tout moun TPS yo, abòne avèk chanèl sa. Se pou tèt nou menm menm m kreye chanèl la paske mwen enterese avèk dosye pa nou an anpil. Ou wè m poko fè lòt videyo sou lòt bagay, m plis santre sou afè imigrasyon, sou afè tps la paske sa fè aktyalite, sa enterese m, se yon avantaj ke nou jwenn n ap pran, n ap benefisye de sa. Donk mwen mande nou pou nou fokis, pou nou fokis epi pou nou abòne avèk chanèl la pou nou kapab toujou chache enfòmasyon pou ou. Otan de fwa ke w ap abòne avèk chanèl la, nou wè ke w abòne, nou menm n ap gen plis chalè pou nou al chache enfòmasyon pou nou pote pou ou, ou menm ki lakay ou, ou menm ki gen dwa ap fè yon degaje, ou pa gen tan pou tcheke yon seri de bagay, donk nou menm n ap chache pou ou. Se nan sans sa nou te vini pote videyo sa pou ou. Tanpri abòne. Abòne a pa yon bagay ki difisil. Gen anpil moun mwen mande yo pou yo abòne avèk chanèl la, m sezi wè yo panse kòmsi, se kòmsi moun nan panse l ap fè w rich. Mezanmi poko gen kòb nan bagay la, se jis n ap fè yon bagay pou nou enfòme kominote ayisyèn nan ki bò isi e ki bezwen enfòmasyon, nou menm nou gen enfòmasyon yo, nou pa kenbe yo pou kont nou, nou bay yo. Gen anpil moun ki ta renmen konnen ki sa k fè li poko janm resevwa anyen. Gen moun ki poko resevwa anyen. Kapab gen yon pwoblèm nan dosye pa w la. Si ou gen yon pwoblèm nan dosye w la, genyen yon nimewo ou kapab rele USCIS. Nimewo sa a, se 1 800 375 52 83. Ou kapab rele nan nimewo sa a. Si w pa konn pale anglè, ba yon pitit ou oubyen yon moun ou ki konn pale anglè, pale avè yo epi y ap mande w nimewo dosye w la nan resi yo te voye ba ou a, w ap gen nimewo a. M kwè nimewo a se yon nimewo ki kòmanse pa I, O, E, epi avèk 9 chif dèyè l. Donk, nimewo sa a, e li menm ki sanse nimewo dosye w la, w ap toujou kapab jwenn enfòmasyon apwopo de sa k bloke, ki pwoblèm ki genyen, si se kèk enfòmasyon ki pa t bon, oubyen si se kèk dokiman yo manke, epi pou w kapab konplete l. Donk, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Abòne avèk chanèl la ankò. Se sa sèlman m ka di nou. Mèsi anpil pou tout moun ki abòne deja yo. Donk, mwen wè m ap avanse trè byen. M wè nou ede mwen, men mwen ta renmen pou nou ede m plis. Epi mwen menm pou m kapab plis ankouraje. Abòne avèk chanèl la. Pataje, pataje videyo a, abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil mezanmi. Yon lòt fwa ankò. N a wè yon lòt jou. Mèsi bokou. Bye.